Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Alelouya. Bondye beni w, frè m, sè m, zanmi m, ou menm ki ap gade videyo sa, nenpòt kote ou ye. Lapè Bondye avè w. Mwen vini pou mwen pote ankourajman pou ou atravè pawòl Bondye ke li itilize nenpòt pitit li ke l vle pou pote ankourajman pou nou atravè de chan, atravè de videyo de motivasyon, atravè lapawòl li, mesaj, nenpòt jan, nenpòt jan li chwazi pou li releve espri pitit li ki nan bezwen sa, li fè l, paske l se yon Bondye fidèl. Mo dankourajman m ap pote pou ou pou jodi an, se sa mwen jwenn nan lekti ke mwen konn fè dabitid, e tit lan di La réponse, repons lan, repons lan. Avan tou, an nou lapriyè. Bondye vivan, Bondye vrè, Bondye kapab, Alfa e Omega, kòmansman e lafen. Nou beni non w, nou egzalte non w, paske w se Bondye reyèl, le Dieu d'Israël, le Dieu ki fè e defè, le Dieu san rival, san egal, san parèy. Senyè, nou di w mèsi pou tout pwomès ou nan lavi nou. E nan moman sa, Senyè, nou vini espesyalman pou nou di w mèsi paske w se repons a tout kesyon ke n te ka genyen. Ou se repons avèk tout enkyetid. Ou se repons, Senyè, avèk tout sa yon pitit ou ta ka chèche. E yon grenn pitit ou, Bondye, nan moman sa, ki gen yon bagay k ap twouble lespri l, ou se repons lan. Lè nou santi n pa konn kote pou n fè, kote pou n gade, ede nou sonje pou n kenbe zye nou fikse sou lakwa e pou nou jwenn repons lan nan ou, paske ou se repons a priyè nou, ou se repons a bezwen nou. Alò nou egzalte non ou, nou di w mèsi, mèsi, paske w se repons lan. Ke ou pèmèt ke grenn pitit ou, Bondye, ki ap tande, e Senyè, pawòl ke ou menm ou voye pou chak pitit ou ki nan bezwen, ki gen bezwen yon repons, pou kapab touche kè yo e antre, Senyè, nan bezwen ke yo genyen an, pou yo santi ke yo jwenn solisyon, dans le nom de Jésus de Nazareth. Alléluia. Béni soit l'Éternel. The Answer, repons lan, nou jwenn nan liv de devosyon ke Sherry Hill ekri pou pitit Bondye ki bezwen yon repons. Sa se lekti pou jounen jodi an, 26 janvye. Mwen wè egzakteman kote ou ye, atravè tribilasyon e lit ki kreye twoub nan nanm ou. Mwen pa bliye ou, mwen la avèk ou. Mwen toujou mache bò kote ou. Yon èd ki pare nan tan twoub yo. Mwen vle pou ou rekonèt prezans mwen e gran lanmou ke m gen pou ou. Epi, mwen vle pou kè ou konprann sa lespri ou konnen, ke mwen la avèk ou. Se lafwa ki ka anpeche lapè anvayi e pou anpeche pè ke m bay atravè pwomès mwen yo rive jwenn ou. Ou pa bezwen pè lè w ap mache nan vale lavi a, paske tout sa w ap rankontre nan vale a, yo fè pati de joune a, men yo pa destinasyon ou. Mwen la pou ou e mwen la avèk ou nan mitan tout moman ensètitid avèk dezespwa yo. Mwen mande ou pou fè yon bagay, gade bò kote m. Mwen se repons a tout sitiyasyon e mwen se wòch solid kote pou kanpe. Mwen se otè sali ou. Mwen se sèl espwa ou. Alò, pran espwa, pran kouraj nan mwen. Tout lòt bagay gen pou tonbe, disparèt, men mwen, mwen m ap toujou la. Pandan ke w ap fè fas avèk sitiyasyon nan lavi ou, konnen ke mwen kapab e m ka fè tout bagay. Tout bagay posib avèk mwen. Espwa ou dwe toujou rete nan lefè ke tout bagay posib avèk mwen. E toujou gade bò lakwa, paske se lakwa, se a lakwa ki gen redanmsyon e rezireksyon. Sakrifis Jezi te fè pou nou an retire tout peche, tout maladi, tout tristès. Jezi pote li tout pou nou, pou nou menm, nou te kapab gen yon vi de viktwa e despwa. Lakwa se pou ou, kounye a, nan sitiyasyon ke ou ye kounye a la, pou ou kapab jwenn lanmou, lanmou mwen avèk pouvwa nan lavi ou. Pou tout sitiyasyon ke w ap rankontre nan lavi, nenpòt jan l parèt enposib, nenpòt jan bagay yo parèt enposib, konnen ke se mwen ki repons lan. Se mwen ki repons pou ou. Alelouya! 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 Jezi se repons lan. Tout bagay posib avèk Bondye nan Mak 10, vèsè 27. Alelouya! Ebyen, ankouraje non ou menm ki gon sitiyasyon w ap travèse, ankouraje, sonje ke ou gen yon Jezi ki te mouri, ki te pran tout fado pou ou menm. Ou pa oblije kite dlo nan zye w ap koule tankou yon moun ki pa gen espwa, paske espwa w se nan Bondye. Dlo nan je yo k ap koule, wi, men pandan ke y ap koule a, w ap lapriyè, w ap di tout a Jezi, w ap leve men w anlè, w ap di tout a Jezi, paske se li ki repons lan. Se li menm ki solisyon a tout pwoblèm. Beniswa Jezi sa a, woche nou, fòterès nou. Li se repons lan. Alelouya. Gloire à Dieu.